Jodi dimanch 16 avril 2023, biwo imigrasyon an li fèmen o nivo de Senmak, ebyen akoz motè ki kraze, ebyen responsab yo mande avèk direksyon jeneral imigrasyon oubyen ministè enteryè, ebyen pou yo kapab bay dèlko, sa vle di sa fè 3 dèlko ki an pàn la, jan ke n ap gade li, yo oblije fèmen, ebyen popilasyon an li menm li bezwen sèvis, ebyen yo mande avèk minis enteryè a pou yo menm yo kapab voye yon dèlko, ebyen pou yo kapab satisfè bezwen moun Senmak. Ebyen nan minit sa a, kote ke te gen anpil moun jodi dimanch la ki te kanpe, e la yo te vini pou te kapab fè paspò yo, ebyen direksyon Senmak la li menm li mande avèk otorite yo pou yo fè efò pou yo kapab ba yo dèlko. Te gen yon premye dèlko ki te la depi an 2006 Soaitel, kote ke dèlko sa li menm li sanse te kraze malgre yo sot depanse plis pase 1 milyon goud pou yo kapab repare li. Yo fè prete lòt dèlko, dèlko kraze, ebyen, sou kont biwo Senmak la, ebyen, yo mande avèk ministè enteryè, ebyen, pou yo menm yo kapab fè tout sa ki posib, ebyen, pou ke yo kapab mete oubyen bay yon lòt dèlko pou biwo Senmak la, li menm li kapab fonksyone. Ebyen, n ap di w nan minit sa yo, nou pa konn ki jou, ki lè ke biwo sa li menm l ap ouvè, men an atandan nou ta swete pou ke direksyon li menm yo ta fè livrezon paspò yo, menm si ke yo pa kapab fè paspò, men livrezon paspò la yo, nou ta swete pou ke direksyon li menm li ta fè li.